E mwen salye nou trè fò. Nou deja konnen e vizaj sa, gen moun ki deja konnen deja. Mwen pase jodi a pou m ba nou yon bèl nouvèl. Ki nouvèl li ye? E nou konnen ke mwen abitye fè l deja. E nou fè konsè, nou kòmanse premye konsè nou t ap fè e depi an 2019 n ap travay an Chili. Chak ane n ap fè 2, 3, 4 konsè. Men ane sa nou pa t fè 2, nou pa t fè 3, nou fè 2 sèlman. N ap fè denyè konsè n ap fè pou mwa, pou ane 2023 a, pou ouvèti ane 2024 la. Silvouplè, m pase envite chak grenn zanmi. Mwen konnen ke gen nan nou menm tou, nou bezwen ri. Se pa sèlman e travay chak jou. Travay chak jou a pa tèlman vin bon pou ou. Ou bezwen lajan se vre, men ou bezwen pou fè kò a plezi. Silvouplè, le 26 novanm ke nou vin pote yon bèl pwogram konsè pou ou. Ou menm ki ta renmen ri, ou menm ki ta renmen adore, ki abitye tande mizik nou yo. Nou gen anpil moun ki tande mizik nou yo e ki pataje yo e nou di mèsi tou. Men jodi a nou pase envite w le 26 novanm, degaje w vin adore avèk nou. Gen anpil salmis k ap la ansanm avèk nou. Premye salmis nou gen Hubert Joseph k ap la. Nou genyen Chano Emile, nou genyen Saïl Benson k ap la e nou genyen plizyè lòt gwoup. Anpil lòt gwoup, anpil salmis. Sifrano w ap kap w ap wè li liveman k ap jwe. Silvouplè, le 26 novanm, vini adore ansanm avèk nou. Se salmis pa w la Hubert Joseph. Nou deja konnen ke gen anpil moun ki renmen m. Nou pa gen pwoblèm si gen moun ki pa renmen nou. Men Bondye renmen nou. Degaje w, vin adore avèk nou. Se te salmis pa w la, Joseph Hubert. Mezanmi, pote kole. Pye kout pran devan avèk yon bèl kokennchenn teyat k ap vini ki rele Lè w dwe moun, ou pa dwe manje lakay li. E m kwè ke gen moun ki wè videyo sa deja sou Facebook. Men si w wè l sou Facebook, men fò w vin wè aksyon kòman l ap fèt. Fò w wè kòman ke n ap enjoy nou, mwen menm Pè Bitay. Epi tou, avèk Ladousè, lè w vini w ap wè ki aksyon an lè sa. Si w gen fo dan, pa vini. Si w gen fo dan pa vini. Degaje w, asire fo dan w paske Sifrano avèk Pè Bitay. Epi zo ki di, Ladousè pral fè w ri, pral met souri sou lèv ou. Degaje w. Si w pa vini, si w pèdi se pa nou menm. Paske nou menm nou deside an kominote a pou n ba w plezi. E n ap gen anpil animatè k ap la. Nou gen premye animatè nou ki ap la. Nou gen frè Maestro Jean Wilson ki ap la. Michel k ap la li menm ki se kòdonatè platfòm Kay Kretyen k ap la nan pwogram sa. Se li menm k animatè e l ap tou leve delegasyon an vin nan pwogram sa. Epi n ap genyen Gras Matinal k ap la avèk Don Hérode. N ap genyen ankò SBD number one. Moun ki pa konn SBD, w ap tou rekonèt li. W ap jwenn JC Photo k ap la, ki pral ba w bèl foto e ki pral pibliye foto, e videyo ba ou tou. W ap jwenn ke menm lè ke Marco Antidote pa la, men li menm w ap kapab jwenn pwogram sa lakay li paske n ap sou plizyè platfòm. A papa nou. E jodi a pwomotè nou rele nou di l al an Frans. L ale an Frans, malgre sa pwogram nan fè dèyè l, men l ap fè tout sa l konnen pou l met men nan pat la. E nou se yon moun ki ere anpil. Yo te di nou sa nan platfòm Kay Kretyen. Nou se yon salmis ki gen anpil moun dèyè nou. Mezanmi se pa djòlè non. Vin apiye pwogram sa. Se si bèl pwogram. Tèt chaje, mwen menm wè jou sa, m pa konn kòman m pral rete mwen menm. Antanke mwen menm ki kòdonatè pwogram nan, bon, m gon lòt stil Sifrano pral jwe yon lòt stil kounye la, e pa ti stil piti. Bon menm madanm Sifrano pap konn se Sifrano. Ke Bondye beni w. Joseph Hubert, di Sifrano, mezanmi, pote kole. M ale tande, m pa rete m ale.